tande, ou kwaze yon moun, ou t ap pale avè l, barely, kèlke mwa, premye ou wè avè l, ou kraze. Èske mindset la se te m ap konyen a misye, epi that's it, oubyen ou wè se yon nèg kòmsi ou di kèt nèg sa, yeah. Jou m kwaze ansanm avè l la, nan tèt mwen, m bwè, m kwè m te fin bwè mari m. Tèt la, oh. M te fin fimen, paske lè ou fin fimen, ou ka fè nenpòt kaka, ou konprann? Tèt ou, ou konprann? Epi se yon nèg k ap file ti pawòl. M kraze avè l, mwen di, s on sèl kraze. Kraze l ye. Epi li pa vle. Gade. Menm jou nou rankontre a. Menm jou nou rankontre. Li menm jan avè m, mari m nan e menm jou an m te sou kraze. M di wè yon sèl kraze. Okontrè, okontrè nan aprè vin ekri m, nan aprè l ekri m, m di non. Bon, m marye apre yon semèn. M pa di non non, m pa reponn, m ap regle lòt bagay mwen, m ap fè live, m bizi, m bizi. Kaka k ap fèt. E poutan m ap gade kraze a repase nan non. Li pase, repase, repase, epi m di you know what, yon lòt randevou. Ok, so èske premye rankont ou avè l èske l te romantik, janti? Trè. Oh, pou premye kraze, pou kraze fò nèg la romantik. M pa janm bliye jou m kwaze avè l, m te anndan avan, se mwen ki te la avan, se mwen ki ouvè pòt nan kote nou te ye nan otèl la, e mwen ki ouvè pòt. Mwen annik ouvè pòt la, nèg la di m, wap, m ap gade, santi bon! Epi l avèk on bone blan. Epi l annik parèt premye, m pa konn si se fimen m te fimen, m pa konn sa k te nan tèt mwen, mwen k bo avan. Ou annik wè l pòt la ouvè. Annik wè l nan pòt la. M gen enpresyon te gon bagay, te gen raj lòt bò fòtè a. Lòt bò fòtè a. Menm li menm li di. Sispann fè diskisyon a madanm nou. Yeah, raj lòt bò fòtè a. Paske si nou gen pwen k ap bay l ap tou pase. Alèz. Wi, espesyalman si w gen pwoblèm Misye te on hold. Gen de nèg, gen de nèg. On standby. Gen de nèg ki an standby. Lè w nan diskisyon a fanm ou, si se sou nèg, si se sou nèg sa fanm nan tonbe l ap konyen. E pa gen nèg nan moman an ki pa ta bezwen kraze a Ou nan diskisyon a fanm ou, fanm ou soti avè l nan date l ap konyen. Mwen menm, depi mennaj yon moun pèdi je kwaze an di w tonbe anba, m ap manje. Depi w nan baz depi w soti al nan date a yon fanm ou konyen, depi w nan diskisyon a fanm ou, li soti avè m. Oh! Wi paske fanm nan nan moman an la li fèb. Depi lè l ap monchè. Epi vwala, m annik wè l, m annik fè ti bo pou li. Epi nou annik fè ti bo a, de ti, depi nan pòt la, nou annik fin. Retire rad. M pa menm mande l kòman w rele, kòman bon siyati w, kòman. Kraze. Non. Dis, kòman dat. Mwen menm lè m te jwenn nèg. Kounya, kounya, kounya. Li menm jan avè m, bay mwen konsa m ye. Kounya, ki moun ki vin fè l serye? Èske se ou menm ki mande pou l serye oubyen Kèl bèl kesyon, Jerry! Ou poze bèl kesyon la. Nou pa, like, relasyon an vin abitid. Tankou nou vin konekte anpil, nou pale nan telefòn, nou wè souvan, li renmen vibe mwen, mwen renmen vibe li. Sa vle di se yon koneksyon natirèl. Koneksyon an vin natirèl, epi nan menm moman an ke li di m li pa vle, okontrè nou vin kite, bon nou vin kite. Nan kòmansman relasyon an nou vin kite because li wè ke li di konsa ke se mwen menm ki fè li kite moun m ansanm avè l la. Men m di l e pa vre. Li di li ekri m, li ekri konsa li di m m panse ke nou ta nou ap bay vag paske m pa vle se mwen k pou fè w kite moun ou te ansanm avè l la. Paske lè l vin konnen ke. M gon kesyon, li te konnen l? Gason, e gason, ou wè sa misye fè a, hein? Ou wè sa misye fè a, hein? Yeah, misye klè asire sou li. Sa m ka reponn li, li pa t konnen l. Paske nan moman H avèk gwo bebe, e ou konnen H toujou bay chak moun ansanm avè l yon non. Se te manadjè, pat janm gen bagay relasyon, moun ki pou konnen te konnen. Men pib, nèg tankou tèt planèt e pa sa l pral veye si se bon manadjè, si se fo manadjè. E gason l ye. Pi devan, bagay la te gen dwa vin vire ann di konsa e nan vilnerabilite w misye bon. Sa misye fè a tou, sa misye fè a, wè ti kite sa misye bay la. Misye mande m kite kay ou. Asirans misye chèche. Paske bagay la t ap vin vire, se kòmsi se li itilize l nan moman vilnerabilite. Non monchè, non monchè, non monchè, non monchè, wè sa misye fè. E kòmsi ou gon fanm, misye kreye yon sòt de pressure nan relasyon pou l di, m bezwen wè èske, m bezwen teste manzè pou m wè èske. Èske se li menm oubyen lòt la. Misye fè yon reverse psychology sou manzè pou l di, kòm manzè konyen avè m premye jou a sou baz ke l te fache avèk misye, ban m wè èske manzè vrèman down pou mwen, èske oubyen èske se li k fache manzè te fache manzè konyen avè m. Epi l di manzè, you know what? Bay bagay gentleman, nan tout sa m ka fè. Bay nèg rèd mwen. M gon kesyon, m gon kesyon. Lè m gason, e ba e ti mouvman m fè byen rapid. Tout lè sa, èske finansyèman li te dispoze, li te kè Non, non. Li pat like, just like fun. Li pat konnen kòman m leve, kòman m dòmi, ou konprann? Sa se te bagay pa m li te ye, sa se te sijè pa m. So when did it get to that point? Tankou aprè lòt lan oubyen kilè l te vin nan pwen sa? Aprè, ok, lè sa m di moun ap tapote sou TikTok, se mwen ki t ap peye kay la. Depi lè nou vin mande lòt la kite, depi anvan tou, m te gentan mete kòb mwen la, m di n ap peye. But aprè sa, lè kay la vin bout, li te toujou like, toujou care pou mwen, men li pa t ap spend. Li pa t ap di like, men, ou konprann? Gen moun ki renmen, yo Se amou. Se amou. Yes. E pa kòb. Li pa t janm like di. Pa t gen bagay finansye. Sa se yon lòt pwen moun te di tou ke ou fuck a misye because he was financially. Non, nou fè yon bon, nou fè yon bon 3, 4 mwa nan relasyon an, pa gen like, men, pa gen men sa, pa gen, ou konprann? Youn nan bagay ankò m panse pèp lan ka panse se tout bagay sa yo tankou marye avè tout bagay sa yo se tankou se yon sans de pwouve. Kès te di sa talè? You said. Pwouve kisa? Pwouve moun. Men non li pat janm konsa e sa fè m di nou gen de bagay nou pa konnen. Gen de risk ke ou gen de ok m pa ka di l risk. Paske wè mwen menm ansanm avèk mesye an nou pat gen yon lanmou rezo sosyo. Se yon bagay ki te kòmanse depi tann dat moun pat janm konnen. Ki te prive. Se yon bagay ki te prive. Sa vle di lè l vin pri lè l vin piblik lan. Se lòt ti fanm nan k mete l piblik. Like te gentan gen moun se si w konprann te gentan gen moun ki t ap pale, t ap pale pale pale. Te gen soupson. Te gen soupson epi mari m li menm li di m pral konfime. Si sa m ap di a e manti, nou ka di se li k konfime relasyon an, se li k pran foto nou fè, videyo nou fè. Ban mwen kesyon. Non, marye marye rapid pa gen rapò a fè moun wè. Jiskilè, jiskilè manzè vin find out se te ou menm li t ap chèche depi tann dat la? Bon, lè yo poste m nan. So se lè sa l resi konnen se te ou menm, ki se ou menm ki te mennaj la depi. Se sa k fè manzè plis fache. E sa k fè l plis fache. Waw. E sa k fè l Li konnen menm la piblik la. Nan menm jou a, nan menm jou a, li ekri, li pa t gen aksè pou l te ekri m. But li ekri moun ki nan antouraj mwen, li di li pral poste videyo m, li pral this, li pral that, li fè menas, li fè kont menas, but ki pa rive sou mwen. Ok, so videyo a kounya, li fè videyo a, ki kòman li fè soti, èske se li menm Li k anrejistre, ou ka wè sa nan videyo Li anrejistre l sou telefòn li, sa fè lè yo di nou t ap fè krèy, m vin pa twouve l tankou yon krèy because. Moun sa t ap gade nou k ap fè bagay, pa vre? Non. Men yo di lè l te fè l la li te voye l ba nou. Oubyen sa se Èske li te voye l ba nou? Li di l voye l bay mesye a. Li voye l ba nou tou lè nou tou lè de a genyen, se sa li te di. Non. Jou videyo a sòti a m konnen. Oh. Men èske l te voye l bay mesye vre? M pa t konnen l. Li pa t janm konnen videyo a. M pa t janm okouran de li. Ok, poukisa w pa rele manzè lajistis pou videyo a? Paske w konn sa yon crime li ye. Of course, m konnen. E poukisa w pa janm pran wout jistis avè l? Sa Mwen ta pral fè l, men nan moman m ta pral fè l lan, moun lakay mwen te di m, you know, bay sa vag because li gentan pèdi pitit li an deja. Akoz de timoun nan, mwen m santi li gen too much. M santi li, yeah, m santi li gentan gen enough nan plat li. Oh! Men se li se Non men li di l tou wi, non. E pa menm prèv tou, li di l nan live. Li di li fè l, li di l voye bay mesye a. Men nan sans li di l la. Non, men son bagay ki, son bagay mwen pral sou li wi, mwen pral pote plent paske m t ap tann fò l di l because li pa t janm di l. Li di l wi nan live. Non, m genyen l kounya la. Li di li voye bay mesye a, men nan sans li di l la, tankou, men nan ki sans li di l. Si w ka men nan ki sans li di l. Non, men li menm men nan ki sans li di l. Li di e li fè l. Epi tou li di. Gade, de moun ki nan videyo a, se yo menm k ap vin victims. Yeah. Epi tou li di e li k fè l, men nan sans li di la, e tankou l voye l bay tèt planèt. Aprè sa li efase l, sa vle di si l deyò e tèt planèt la ye. Paske gen bagay nou pa konnen, gen diferan krim ki fèt. She send it on top of that. Yeah. Premye krim nan se ke li anrejistre manzè san manzè pa konnen, san consent li. That's a crime. Sa gentan yon krim. Dezyèm krim nan se ke li pataje l. M tèlman gen prèv la paske lè l vin santi mari m fache pou sa l fè a, li di konsa ke li ekri li di non se pa mwen ki nan videyo a. M gen prèv tout sa yo. Kaka voye. M gen tout. An li di e pa ou. Li di se pa mwen. Li di non se pa li menm ki nan videyo a. M gen voice. Li di non se pa li menm. M di oh konsa pou moun bay manti. Bon menm m ap gade m nan videyo. Ou di m se pa videyo a. Aprè lè l wè li di oh sorry pou sa ou konnen se jalouzi se sesi se sela. But li tèlman vle bay manti a li di non se pa mwen ki nan videyo a. Bay vrèman vre se son krèy, si gen videyo ki ta fèt kòm souvni son ti selfie ki ta fèt. Ya tout moun t ap ladan, tout moun t ap ladan. Vwala. Nou tout t ap ladan. E mwen wè jan jan manzè di la, manzè di konsa li menm, mwen fè l, m voye l bay nèg la epi m si m bage l ankò. Jan manzè pale a, li pa gen videyo ankò. Fò ta di si l deyò, e misye k mete l deyò. Jan manzè pale a, videyo a deyò, si tou pa videyo a ta deyò, e misye lage l pase lè l te voye l fin voye l ale al siprime l li menm. Kiyès ki t ap siprime yon videyo konsa mezanmi la femme? Bon w pa ladan. Yo ka track kot ki moun ki fèk voye. Non men si moun ki fèl la yap konnen l. Moun ki fèl la yap konnen l. Men mwen kesyon m genyen ba men mwen ke di Babouchi si tèlman talè a m sot wè Babouchi nan Babouchi di l pral bay Jerry dezòd wi man sa Jerry fè l. Ou serye menn? Non m pa Jerry ba ou M pa antò non baz. Ou antò baz. Non m pa antò li fèm sa toutan. Pa fè sa Jerry pa fè sa. Pa fè sa Jerry pa fè sa. Pa fè sa non. Jerry pa fèm sa. Ah e ou. Wi Ash. Ok mwen menm sa ki m bezwen ti jan pi klè ladan. Pa fèm sa baz. Babouchi pa la, pa bezwen fè sa. Tande Jerry.